Ou konn kòman nou ye Ayisyen? Nou trèt. Kote bagay la ye a, nou pap mete l la. Nou just trèt, kòmsi n ap griyen dan, n ap griyen dan ansanm avèk moun nan. Ok, n ap griyen dan ansanm avèk moun nan, devan moun nan n ap di, wi, nou, epi dèyè moun nan n ap pale tenten. Mwen m pa konsa, m se yon moun ki trè dirèk. M rekonèt Strong kòm meyè aktè, m rekonèt li kòm best la. Men pa pou otan si l ap jwe l pa rive sou mwen pou m pa ka di lè l ap jwe l pa rive sou mwen. M pa janm di Strong pa meyè aktè. Jamè. E pa t janm gon kesyon ki te di konsa, Milova èske nan bay 5 meyè aktè. E menm lè m ap pran ka pou Jenny Queen, menm lè m ta nan gwo diskisyon, malerezman m pa gen anyen ansanm avè l. Menm lè m ta gen pi gwo pwoblèm ansanm avèk Jenny Queen, si yo ta di m chwazi 5 meyè aktris, m pa ka pa met Jenny Queen ladan. Kèlkeswa sa m ta gen ansanm avè l. E kèlkeswa sa m ta gen ansanm avèk Strong, m pa ka pa mete l nan meyè aktè. E m pa gen anyen avèk Strong. Fèt mwen, Strong tèks mwen, li di m bòn fèt, m tèks ansanm avèk Strong. Nou konn ki pwoblèm nou? Pandansetan n ap tèks, n ap di betiz, n ap bagay, epi tou de moun yo, yo antann yo, yo pa gen anyen. Ok? Yo pa gen anyen. Mwen menm mwen trè kare, m ka toujou di nou sa, m trè kare e tout moun lakay mwen konn sa. Depi yon moun pa rive sou mwen, m ap fè w konnen w pa rive sou mwen. M p ap janm moute sou YouTube la pou m vin di nou yon bagay ki pou fè nou plezi, mwen menm pou l ap deranje m. Ok? Pandansetan, nou tèlman fake, nou tèlman trèt, nou menm fanatik k ap, si aktris, aktè yo pa pran tèt yo, nou menm ankò k ap mete yo nan zen. Si m te di konsa, m renmen Jenny Queen, nou ta pral kouri fè videyo. Oh, Milova, Milova s on fake, oh nan 5 meyè aktris, li di l renmen Jenny Queen, li sesi, li sela. Ou pa wè m konn ap fè kesyon repons sou bagay mwen, nou poze m kesyon de Jenny Queen, m reponn. Kon Demi ex TV pran l al fè videyo ansanm avè l, ou wè sa n di, oh Milova trèt, li trèt Fedna sesi. Nou san sans. Nou san sans, nou pa konn sa n vle, nou pa konn sa n pa vle. Sa vle di, kòmsi depi moun nan, depi moun nan. Depi moun nan pa kòmsi m pa konnen, m pa konnen. Kòmsi, ok. Si moun nan, m chwazi Lion, m tande n ap di konsa, oh, Stone te gen dwa fè 20 tan nan sinema, Lion fenk parèt epi e lè Lion ap jwe Lion rive sou mwen, m pa ka kont opinyon m. C'est mon opinion, m pa ka kont sa ditou. Opinyon m rete pa m. Ou menm ou gen opinyon pa w. Ok sa ka rive Milova chwazi Lion, li pa chwazi Strong. Dayè nou deja konnen sa k ap pase deja. M pa pral nan fè nou plezi pou m di ok m pran Strong, m pran Lion, m pran sesi, m pran sela pou m fè nou plezi. Pandansetan se pa sa li ye ditou non. M ap fè sa k nan lide m, sa m vle fè, sa m vle di, sa k ap fè m plezi. M p ap janm deplè tèt mwen pou m plè yon lòt moun. M toujou di nou sa. Ok afè ke nap di betiz nap di nou pral de abòne wè m toujou di nou sa moun ki pou mwen sou youtube la 7 10 moun de abòne m jwenn 700 nan yon jounen m jwenn 700 nan yon jou paske moun sa yo se pou mwen yo Bondye ap toujou voye yo pou mwen e map fè dèy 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 de abòne dèyè moun ki de abòne yo ok m rekonèt Strong kòm meyè aktè kòm best la pat gen kesyon ki te mande m èske Strong se meyè aktè non sa ka rive Lè Strong ap jwe li pa, sa ka rive lè Strong ap jwe li pa rive sou mwen. E pou enfòmasyon moun kap di Milova engrat yo se Strong ki metel kote li a, Strong pa metem kote m ye a. Kote m ye a, kote m ye a, se kouraj pam, paske m te vle, paske m te gen volonte, ok, paske m te gen volonte e answit m te jwenn Maestro Kerry ki son reyalizatè, ki konprann moun, ki vle ede, ki mete m kote m ye a la. Kote m ye a se pa Ricardo Nelson ki mete m la. Ricardo Nelson son bon moun, li renmen ede tout moun nan sinema. Mwen menm li ede m nan fason pa l. Men kote m ye a la se gras a MK, gras avèk kouraj mwen. Octavius Darline, gras avèk kouraj li. Gou l te gen pou sinema ki fè l la jodi a. Ok e pa strong ki mete m la. Dayè m di nou sa deja, m pa rete avèk nou sou youtube la. M ap travay, m ap fè nou plezi, nou menm tou fòk nou respekte m menm jan m respekte nou. Si nou pa respekte m, n ap toujou wè m trè maledve, m trè dis, m trè dat. Ok? Pou moun k ap di konsa, m ap k ap di konsa se Strong ki mete m sou moun, Strong pa mete m sou moun. M te nan Jere Ti Ayiti, m te konn kòmanse fè hit mwen, videyo m te konn ap fè 1 milyon view sou Facebook. Lè m vin jwe ansanm avèk Strong, videyo m te gentan fè 1 milyon view sou Facebook, m te gentan ap fè bon hit nan tele kreyòl, m ap mache nan lari fanatik te konn ap rele m. M patisipe nan yon fim ansanm avèk Strong nan Wilmix Prod epi m vin jwe yon videyo ansanm avèk MK, MK ki ekri l ki se M ap sonje w. Se videyo sa ki ban m hit pa m. Wè sa m di a, m siyen e m fini a sa m di a. Lè Strong ap jwe, li pa rive sou mwen. On moun ou fache vin mete m ajenou, vin ban m baton. Ou vle deabòne, ou deabòne avèk chanèl mwen an, dja mèsi. Moun ki pou mwen an l ap vini l ap abòne avè m e l ap rete e l ap renmen m paske m ye a. Ok? Ban m bloke w, restavèk. Paske m wè betiz w ap mache vin di anba bagay mwen an la, m p ap rann ou sèvis sa. Ok, nou menm ayisyen, nou plis fokis sou zen, nou fokis sou zen, nou pa kòmsi. Ban m bloke w mwen. Ok. Nou fokis sou twòp zen. Ban m di w, yo mande m 5 meyè, 5 aktè ki plis rive sou mwen lè y ap jwe. Ok. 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 Si yo ta mande m 5 meyè aktè m te mete nan diskisyon, malerezman m pa nan diskisyon a Strong, m pa gen anyen ansanm avèk Strong, m pa t ap janm pa chwazi Strong. Ok? Nou pa ka fè diferans, m sezi. Se mank de edikasyon ki fè peyi a pa ka avanse a. Nou pa ka fè diferans 5 aktè ou plis renmen avèk 5 meyè aktè. Nou pa ka fè diferans sa, m sezi pou nou, nou malad, nou malad nan kran, nou malad nan tèt, nou plis fokis sou zen pou nou mache joure, di betiz. Ok? So nou enerve m ansanm avèk bagay nou panse ke paske nou abòne ansanm avè m poutèt sa m ka rete avè nou. Si yon bagay fè m plezi m pa ka di l, si yon bagay pa rive sou mwen m pa ka di l. Non, m pa rete avè nou. N ap ban m love, m ba nou love tou. Si yon bagay pa fè m plezi, m ka di l. Si yon bagay fè m plezi tou, m ka di l. M pa kab janm, m p ap janm ka fè nou tout plezi. Dayè, m pa lajan tout moun pa t ap janm ka renmen m. Ok? Sa m pale sou li e m ap redi l ankò. Si m rive nan yon gran, wè si m al nan yon lòt entèvyou, m nan yon gran peyi, lemond antye ap gade m, sa w wè m te di nan live la, m ap toujou di l paske se li k fè m plezi, m p ap di l pou fè fanatik plezi. Ok? Ban m bloke w ou menm. Paske mwen m pa mal pou m bloke moun. E bloke. Al kreye yon fake paj. Ok? So, m pa yon fake, m pa trèt, m dirèk nan tout sa m ap fè. On moun, ou rive sou mwen, w ap wè w rive sou mwen. Ou pa rive sou mwen, m ap di w, tu sais quoi, ou pa rive sou mwen, just rete nan limit ou, m ap rete nan limit mwen, paske m pa gen san sipòtab pou m ap bere moun epi moun nan pa fè m plezi. Se konsa m ye, ok? M kwè ke moun k ap mache di anba live yo ke se Strong ki mete m sou moun, Strong pa mete m sou moun. Moun ki mete m sou moun se kouraj m te genyen, fòs avèk kouraj mwen, Maestro Kerwill pou bokou ladan ansanm avèk Aprè imilyasyon ke m te vin pran, m te chita avèk dlo nan je m te ekri se fòt ou manman non kaye ki banm hit mwen. Ok? M pa ka viv an ipokrizi. M pa ka ap di moun nan, oh wi, ou konnen m renmen jan w jwe, I love you, epi vrèman vre l pa rive sou mwen. Je ne suis pas hypocrite. Ok? Bon, etan done ke m wè n ap joure pou li, n ap bagay, paske m wè anpil moun te konn, moun ki konn ap joure l pou Fedna yo, se menm yo menm k ap vin joure m. Kòm yo pa joure m non, yo pale, yo tèks anba nan bouch yo, tou sa, yo pale, yo pale, yo pale. Then, ok, so yo pale, y ap di yon pakèt bagay, yo gen kat, yo gen, fòk yo tèks. Anpil moun ap gen pwoblèm sa ansanm avè m paske mwen pa ipokrit, m pa ka fè sanblan. Ok, epi tou answit gen yon bagay nou bliye ke mwen granmoun, mwen di sa k fè m plezi, sa m renmen. Salut, se dènye apèl m ap pran pou nou ka pase sou chanèl Yanick Yaya Alexandre lan. Salut. M pa gen anyen ak Christie non cheri. Humm dezole. Foto nou wè Christie, Tania lòt moun ap poste yo se yon challenge yap fè yap poste pou strong yap poste yap poste se yon challenge li ye. Ok. Ok salut cocotte ça va? Ça va. Eskize wi, m jis rele pou m mande yon enfòmasyon paske Alo, ou la? Wi, wi, m la, wi. Paske m kreye yon chanèl YouTube, m te di konsa ke m bezwen yon moun ki, kòmsi ki, ou konprann? Kòm yon moun ki saj ou ye, ou trè, ou renmen ede moun. Ou timid cheri, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Pran son. Paske m wè w timid. Ok. Ya. Mwen kreye yon chanèl YouTube. Kòm m konnen, alekri ou pa p reponn nou, paske nou pa prèske reponn lè moun ekri w sou Instagram. M di ban m rele anba live lan pou m te ka di w konsa pou w ekri m, epi tou pou m ka pale plis ansanm avè w, silvouplè. Se ke m ap ekri w la, lè w sot anba live lan, w ap wè mesaj mwen pa anlè, w ap jis fè m repons pou m te ka pale plis. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri, n a pale talè. Ou mèt tèks mwen. Ok. M ap tèks ou. Ok, timoun. So, nou pral pase sou chanèl Yanick Yaya Alexandre pou nou fè live la. E mwen pa, ok, moun ki di li pa, yo pa renmen lè m fache a de, se konsa m ye, m pa ka fè move san. Sa k fè ou wè m pa ka bagay. Ou wè Anabelle, li konnen m trè byen. Ou wè si yo vin di l, Anabelle, Milova di tèl bagay, tèl bagay, l ap fè, l ap reflechi 100 000 fwa. Li konn sa m ka fè, li konn sa m pa ka fè. Ou wè Fedna, m byen ansanm avè l ak tout sanfwa m. Li menm, On jou ke li pa rive sou mwen, m ap di Fedna ou konn sa k pase nou pa ka byen. E sa p ap janm pran YouTube pou mwen. E si m ta, wè si tout fwa m te nan yon diskisyon avèk Strong, nou pa t alèz, m pa t ap janm di sa sou rezo a. Ok, m pa t ap janm di l. M pa gen anyen a Strong. Dènyèman la, m pral poste mon fils et mon neveu, m tèks avèk Strong kilè jedi a sou telefòn Tania, paske telefòn mwen te gen pwoblèm pou afè mon fils et mon neveu. Li di m a Milova w mèt lage l konsa, men sa n ap fè, men sa n ap fè. M pa gen anyen avèk Strong. Se nou menm k ap chache kreye divizyon. Wè sa m di a? M di l, m siyen dèyè l. E moun k ap di se Strong ki ban m popilarite yo, nou manti. Strong pa ban m popilarite. Kote m ye a la, l pa lòt ke Maestro Kerry la avèk paske m te vle, avèk manadjè m ki toujou ap ede m poste feyton, ki toujou ap ede m travay, ki fè m kote m ye a la. Alò, nou gen enterè pou nou fini ansanm avèk sa, paske Nou renmen zen. Lè nou yon videyo, pran san nou, pran tan nou, tande videyo a. Ok? Epi tou analize, di ok. Mwen ka kont opinyon m. Tout moun di sa yo vle, tout moun fè sa yo vle. Se menm jan tou, tout moun nan gwoup MK Argentina, m pa alèz ansanm avèk tout. M alèz ansanm avèk Gina, m alèz anpil avèk Anabelle, m alèz anpil ansanm avèk Fedna. Ok? Nou renmen zen twòp, nou renmen di betiz, nou renmen kòmsi just m pa ka konprann nou. Pwoblèm nou genyen, nou pa renmen li, nou pa renmen tande. Depi nou wè yon tit videyo, nou kouri sou li. Brup. Epi tou, n al fè zen. Bagay strong sa m pap tounen sou li ankò. Sa m tap di a, mwen di l, mwen fini e mwen siyen dèyè l. Chef. Ok, Milova pale la pou yon ti moman. M pa t antre nan tèlman twòp pawòl yo non la, paske m pa t konn de kisa yo t ap pale. Ok, ok, ok. Ok, ok, ok. Antouka. Ok, wi. Nou pral pase sou pa m nan, ok? Tout moun ki gen de kesyon, avèk respè, sitou. Tout moun ki gen de kesyon, nou prale, nou ka poze m yo. Tout moun ki vle ke nou rele yo, nou ka fè l tou. Nou ka fè l tou. La mentnan, il n'est plus question de Milova, hein? Ebyen, ok. Bon! Ok mes amours, so m pral ale, m panse ke m klarifye tout bagay sa m tap di a m fin di l deja. Wi, yo just, wè gen moun ki genlè di MK, yo di, e sa pwoblèm ak MK? So, nou pral pase sou Oh, apa tout fanatik mwen yo I love you, I love you, ya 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 ki zen sa? Wap pran fanatik mwen yo, map fè jalouzi wi. Ok guys, so fanatik fidèl mwen yo, lè nou wè jan de bagay sa yo, pita nou kòmante sou yo, just fè kòmsi nou pa wè, kite moun yo pale, then map toujou la pou nou, map toujou renmen nou. Love you. Pase sou chanèl Yanick Yaya. Alexandre lan. Ok, mwen pa. Ok, ou byen fèt. Mwen renmen w anpil tou Farah bebe. I love you mes amours, love you, love you, love you. Pase sou chanèl Meni. So nou pral Sa yo wè la wap montre a? Nou pral live kounya, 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 kounya. Epi, Yanick Yaya Alexandre. Nap nou ka rele pou nou pale ansanm avèl. Epi, wi, li di m kite sa. Nap rele.